M te bezwen fè manje. M te pran ti mamit lèt. M fè yon frè m retire bouchon an. M met tè. M pran bòk kalalou. Lè fini m pipi ladan l. M pran ti bwa. M brase l. Epi m di, papa, men pa w. Tout moun ki la, men pa w. Epi yo di, myanm, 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 myanm. Myanm, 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 myanm. Touche moun ki bò w la, di, laj myanm, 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 tata chat la, l fini. Bondye beni pèp li maten an. Gade jwèt fè manje nan po kokoye a, m pa ladan l ankò. Jwèt fè ki fè manje nan ti mamit la, m pa ladan l ankò. Nan laj mwen ye la, si m t on moun m ap fè manje, fò m gen recho, fò m gen chodyè, fò m gen bon pwa, fò m gen lwil, fò m gen diri, fò m gen chabon. Si w wè m kanpe sou fou m m ap fè manje, se pa te m ap kwit. Amen! Si w wè m kanpe sou fou m di w m ap fè manje, se manje m ap fè, paske m nan laj pou m fè bon manje. E si m rele w vin manje, kè w pa bezwen kase, se pa tè, se pa bòk kalalou, se pa po militon ni po berejèn, men m santi gen nan ou.